kontan. Ooh. En célébration des Noirs. Mezanmi, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a ankò m pote yon lòt bèl ti videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti vlog, se vlog anivèsè de nesans mwen. Jodi a se vandredi 3 fevriye, donk dimanch 5 fevriye se ap fèt mwen. Depi maten, 3 è edmi, 4 è, m te gentan fete nan travay mwen. Mesye dam yo te pete chanpay pou nou. Anfèt, lè m di nou, se paske se nou 3, mwen menm avèk 2 lòt coworker. So, mèsi anpil mes coworkers, m te vrèman apresye jès lan. Men, mwen menm jan m fete, mwen pa fè fèt, m pa renmen fè fèt pou tèt mwen. Sa m renmen fè, mwen jis renmen gen tan pou tèt mwen. Donk, m toujou pwofite, anfèt, m toujou mete ti tan apa pou tèt mwen, wi, men lè fèt mwen sa, m pa negosye l. Donk, se yon moman pou mwen. Donk, pou mwen, se moman m pran swen tèt mwen, se moman m pran swen lespri m, se moman m pran swen may mwen. Anfèt, se moman mwen vrèman konsakre pou mwen. Jodi a se vandredi, m pral fè zong mwen, m pral fè cheve m. Ann ale. M gen anpil tan depi m mete yon sèl koulè vèni, vèni blan. Donk jodi a style di manmi, eh eh. Bon, vrèman, m te fè erè paske m te di nou m ta pral fè zong mwen. M pa ta pral fè zong mwen non, m ta pral fè yon spa pedicure. An m wè la, sant sitwon an melanje avèk yon bon ti mizik m ap tande. M ap pran yon bon ti masaj nan pye m. Tout doulè, tout fatig nan pye. Se vrèman yon moman de relaksasyon. Spa pedicure la se yon bagay mwen renmen anpil. M ap pwofite voye yon salitasyon espesyal pou tout nouvo abòne yo. Ansyen abòne, mèsi anpil pou sipò w. Ou menm k ap gade nou pou la premyè fwa, n ap fè w konnen ke ou sou chanèl Fanmi Kiki. Fanmi w! Ouvè kò w, kale kò w, ou lakay ou. N ap fè w konnen sou chanèl sa, nou fè vlog, nou fè manje, sitou manje ameriken, nou fè dekorasyon, nou pote yon seri de konsèy ki kapab ede w swa nan kwizin ou, swa lakay ou oubyen nan tout lavi w an jeneral. N ap ede w dekouvri kilti amerikèn nan, lekòl yo, lopital yo, tout bagay. Donk si youn nan tout sa m di la yo enterese w, m ap konseye w abòne. Lè w fin abòne, aktive ti klòch la pou YouTube ka fè w konnen chak fwa nou mete yon nouvo videyo anliy. Ok guys, so zong nan fin fèt. Nou wè koulè a sanble blan, men li pa blan non, li se yon koulè gri. Donk, m pa renmen koulè ki twò cho. Mwen pran gri a, yon fason pou m te ka pa t pran blan. Ok guys, so mwen pa fè gran penyen, mwen pral mete sa yo nan tèt mwen, pou kont mwen. Se kwochè yo ye, m ap sèlman itilize egwi kwochè sa pou m mete yo. Byen senp, byen fasil. 1, 2 pap padap. Ok guys, so m te di nou e tout weekend nan m ap fete, pa vre? So jodi a la, samdi 4, poko 5 lan non, e poko fèt la. Pral nan yon ti fèt, yon coworker nan travay la envite m. So, nou konnen mwa fevriye a se mwa pou yo selebre, se Black Historic Month, so se mwa yo selebre nwa. M ti jan desann kamera pou montre nou men jan m abiye. Byen senp. So, sa se rad mwen mete an selebrasyon dè nwa. Nou gentan sot nan fèt la. Style pa t ladan. Style al travay. Oh, Style gonna say it was more than other time. Do we look alike, guys? Of course. Èske w wè nou sanble? Men, fon m pi gwo, ki fon nou wè k pi gwo? Yours. Fon Kiki pi gwo oubyen fon m pi gwo? Di m nan kòmantè. Yeah, guys. So, yeah. Oh. Ah, non, bagay konsa avè w, papa. Who is prettier? Me. Prettier. Prettier. I'm prettier. It's like you putting the camera up so it doesn't show me. No. Okay, bye guys. Bye guys. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Happy birthday to you. It is. You're 41 now. You're old now. You are. Kiki pa t te konnen pa t dòmi, l t ap fè bri anndan. It's midnight. It's your birthday? Yeah. My birthday. My birthday. I just hear the singing, that's how I knew. Happy birthday, mommy. Old man. Konbyen fwa m fè w di m happy birthday? Oh. I gotta show you. She don't like you, mommy. She doesn't. I gotta get to know her. I hate taking video. Oh, she is. Birthday girl. Happy birthday, Mom. Thank you, baby. So you're 41 now. Right, she's closer to death. Oh. Okay, Kiki. It's not true. I'm not gonna die. Bonjour. Finalman, jodi a se 5 fevriye. Se egzakteman jou fèt mwen an. Jan n ka wè l la, mwen abiye, m pral legliz, m pral di Bondye mèsi. Paske li ajoute yon nouvèl ane sou lavi m. M pral legliz pou m al di Bondye mèsi. Ok guys, n ap wè aprè legliz. Aprè legliz la, m tèlman grangou, m oblije al manje san Jean Michel paske li nan travay toujou. Donk lè l vini, n a al manje ansanm ankò. No, not too big. Not just the mud pie. There's like this hard shell thingy that we put on them after. Li di l al chèche biscuit la. L di sa? Yes. I know. Her little pictures in the phone. It gets me. Why does she hold it like that? I was like, Mummy. So gen moun ki te vin lakay mwen an? Yes. Oh my God. You don't want to open it now? Open I'm gonna open it. Open it, Mom. Hi guys. Not like this. Okay guys, so m sot legliz manje. And now I'm home and I'm gonna, ooh. I forgot there was an E in it. That is so pretty. So pretty. It doesn't. It smell good. It does? Santi bon, wi. Oh. Kilè nou gentan mete yo, timoun? Just now when you were using the bathroom. Happy birthday, mommy. Not every kids get to grow up with a mom, but I did. I love you. But you said you did. But I did. Well, I do. But same thing. Yeah, kinda. Thank you. Thank you. You're welcome. Smell good, wi. That's so pretty. E li t ap renmen l vre, wi, li menm. That's E, E, my name. Thank you guys. I really, really, really love it. Really, really, really love it. Rip it out, put it right here. Yeah. M pa t konnen vre. M genlè sòt lè m rete. I noticed right away. You notice right away what? You notice where to open it? Wow, that's an Apple Watch. Guys. Got him. It's fake. What is fake? Papi trick you, mommy. It's a prank. It's one time. It's blue. Yes. He got you a cute color. Oh, it came with the thing too for you. To change it? Well, not to change it, but like, it's just a bracelet. Yeah, it's the one. It doesn't come with it though. I think he got it too. I don't think so. Usually doesn't come with the band. So what do I do? You open it, mommy. How? Like this, Mom. Non, m konnen nou pral pale mal, nou pral di m te chire bwat la. Right here. Ok, mwen ba li. This time I was... Non, mami chérie. Yo moutre yon ti flèch, baby. Ou follow ti flèch la. Pardon. Kòman w ye konsa? On her birthday. Sa yo fè, mezanmi. Okay, now, no, now you flip it over. Oh my God. And then you go like Ou pa fè lòt side la do. Oh, oops. I was E ki ki fè sa? Ah, wè sa. Te di w sa. Okay, now flip it over. Over. No, you gotta go like this, Mom. No, I don't have to. Okay, go. There you go. It's not yours, Kiki. I'm just trying to see too. Ma ta se to pencil, non? Konnen w ka text sou li, ou ka fè everything sou li. Pa get li nan water, non? Gen water nan travay ou a. E ou menm menm. Pa li non, mami. E sa menm, sa li ye. Charger. That's a charger, like that. Oh, he left his here. You should put it right by it too. Oh, se mwen k ap met sa ladan. Yes. Open it. Ooh. Thank you, baby. Ok, guys, so, m te grangou, m t al manje. Jean-Michel potko mennen m manje. So, kounya e kounya Jean-Michel pral mennen m manje. Jean-Michel se dèyè do l. It's always trying to ruin her birthday. E pa vre, ou k ap try pou ruin li an. Me? Oh, okay. We could go to the bowling. We could go to the bowling. No. Don't smile. Whoa. So, What are you What's wrong, baby? Oh, nothing. I'm fine. You're fine? You scared of the water? No. Mommy, got yourself there. Looks like you're the. I'll get the chocolate lava. Oh, so there's one more. It's a La, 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 la. I can't. La. My accent is so. And then she was like, hello. Oh. So that's how I speak English. You should see her. She always answers the phone so mad, so deep, so like it's like she's twisting her tongue. Hello. Yeah, hello. Bon, men yo kite Kiki ap fè sa. Mon papa sou nan kamera a. Are you recording? And she's like, okay, I'm coming right now. Actually, can you give me a minute? It's gonna take like 30 minutes. No. Like 30 minutes. He said, okay. As soon as the nurse hangs up, she said, so where's Chensky from? Like, she was asking me in like third person, I guess. Like, so where's Chensky from? I said, oh, I'm from Haiti. She said, your parents are from there, or are you from there? I said, I'm from there, and my parents too. And she was like, oh, because I could tell your mom's not from here. Her accent is thick. I'm so serious. Like, thick. The accent was thick. I was like, yeah. Over, under. Oh, I forgot how they do it. M ap pretending. How did you say you learned it, Sai? Over, under. Say what? Timoun yo ap practice deja kòman yo pral manje sushi. Men èske nou wè gen asyèt? Pa gen asyèt non. Pa gen sushi non. Y ap manje, y ap manje yon imaginary sushi. Ok. Yeah, that's it. They're practicing. Oh my God. Ok, Kiki. I'm gonna need the people to come. Èske mo pa nan bagay la fè pou videyo a? It's on a leash, Kiki achte sushi. Mwen menm mwen gen steak. I don't have slider. Jean-Michel gen shrimp. Sa e favorite li. Yeah. Nou style ki gen slider. Non, fò m fè l. Yes. No. I'm full. Pou l fè lava. Non, talè. M pa wè lava a, non. M pa wè li de. She said it's a little one. Today's our cheat day, Mom. You want every day to be your cheat day? Thank you so much. Oh, look at the rabbit. The rabbit. Kòm dabitid, se avèk anpil plezi m te pote ti videyo sa pou ou. Mwen swete w te renmen l, mwen swete w t apresye l. Pa bliye kite yon like pou ankouraje m, abone si w potko fè sa, pataje l ak yon zanmi, yon fanmi pou fanmi an ka grandi. Epi, bye! Dawè nan lòt videyo. Ciao!